Bondye. Depi m ap rantre anndan kay sa a, kòmsi se nan lanfè m ap rantre. Ala mizè pou nou menm ki fanm. M pa ka soti, m pa ka fè komès, m pa ka al nan mityèl. Vwa pou m ta chita avèk fanm parèy mwen pou m pale, mari m pa dakò. Ou gon jenn fi anndan yon kay ansanm avè w, Papa l pa vle voye l lekòl. Li di se sèl ti gason pou al lekòl. Pou li menm, sèlman Janbak pou al lekòl. Doun mèt ret chita la. Epi Doun nan menm tèlman mache, nan pa al lekòl li sa l pa chita lakay la. M pa wè Doun kot Doun fè. Bonjou pitit mwen yo. Doun kote w te ye? M konnen m te di w pa soti. Manman, m t al kay marenn mwen, m chita la m pap fè anyen, m pa ka al lekòl. M oblije mache. Doun ou wè jan papa w ye? Menm nan pwojè a y ap bay plen ti chase, li pa vle m ale. Li di medam yo a moute tèt mwen pou m vin mèt li anndan kay la. Ou menm w ap plede mache. N ap pale papa m mal? Men Janba! Kote n ap pale papa w mal la Janba? Bon la n ap pale papa w mal. Manman, e vle papa m pa vle w vin mèt tèt li nan kay la wi. Ou wè sa tou? Paske tout bagay se li menm. Grenn sèl la, ti Fresnel. Grenn magi a, ti Fresnel. Ou pa gen rad, ti Fresnel. Menm kilòt pou m met sou mwen e ti Fresnel pou m di ban mwen l. M pa ka viv nan sitiyasyon an non. Depi moun pale. Ki mele, ki mele, ki mele. Oh! Hey, hey! Jan-Mak, kouman w ye? Kouman nou ye, Chayna? Nou byen wi. Ki pawòl anpil sa m tande nan kay la? Doun ki pa vle ret chita nan kay la. Men Doun, m te kwè m pa la w! M te kwè m pa la w pou kay sa a! Bon, bon, Chayna, kote w te kite l fè? Li la wi m kite Doun chita. Kote w te kite l fè pandan? Kote w te kite l fè? Li la m kite Doun epi li pa gentan soti. Doun te kwè m di w mache. Wi papa m chita la m pa fè anyen ou pa vle voye m lekòl sèl Janba ou vle voye lekòl kay marenn mwen m t ale wi. M pa nan afè kay marenn sa. Si w pa pati la nou ap trennen. E ou menm sèl nan wòl ou nan kay la se veye Doun. A pa byen atè. Kouman ye? Kouman ye Doun? M tèlman gen pwoblèm tou, mwen pa konn la. M tèlman pa t gen bagay epis pou semèn nan, m vann se sou li a m achte yon bagay epis. Sa w achte? M achte lay, bay magi. Ti papa m tèlman pale anpil konsa, sa w gen konsa? Kay la m vin tèt anba boulvès. M pale Doun piga mache. M pale Sèlna pou lè Doun nan kay la boulvès. A men de boulvès, pou boulvès yo vanse touye m nan pale anpil nan kay la. Enben ti frè frè, se ou menm ki lage kay ou bay fanm dirije. Mwen menm gade lakay pa m se mwen ki dirije tande. Gade, se mwen menm ki dirije l. Ou pa ka pran kay ou pou lage l, pou pa sou timoun lòt pou l leve pou l soti kò l fè. Mwen menm gade, ou wè lakay mwen? Se mwen ki dirije, se mwen ki konnen kisa m fè pou m jwenn bagay pou m itilize lakay la. Bon m di w, kote w wè l ye la, sa, m ta gentan vin la depi jou wi. Se pase m pase anba, m tande kote w wè yo konn fè kay anba, kote yo fè reyinyon fanm, m tande bagay se pou fanm otonòm, se pou fanm pran pye sou gason. Nan ki kay? Nan kay pa m nan? Mwen di w aprè menm. E, koute bout vès. A gade ti frefre. Kounye a la yon fi nan kay la gen menm dwa ak gason. Sa e nan kay pa w la, e pa nan kay pa m nan. E nan kay pa w la, e pa nan kay pa m nan. Derespektan. Men m pa konprann tou mouri a non. Tou mouri a e depi syèk li konsa wi. Mwen menm ti frefre gade wè. Grenn lay la. Se mwen ki dirije l. Mèsi m jwenn tankou. On grenn lay. On grenn lay. Li fè 3 manje se mwen. Bon mwen menm Grenn magi a se mwen. Grenn po pye po a se mwen. Pye lay la se mwen. Laj la pou l gade. Avan se achte yon gode sèl bay, sèl la l fè manje avè l sèl jou. Mwen menm lè m fè manje avè l, m fè 4 manje avè l. Èske m ka ba l? Bon pou l achte yon kilòt ba li, li gentan chire. Ou èske ou pran yanm deja? Ah, bon, an ba gen yo. Ah, men mete yo, mete yo, nou prale, nou pa prete non. Gade jan ba. Kay la lè m pa la, se ou k ap dirije kay la lè m pa la. Kle biwo a lan men w. Ti sèl la mande w ti sèl ou ka ba li l wi pa se ban mwen ou ka ba li l m pa konnen men mwen menm m pa dakò avèl. Ou tande? Mete bouda w la chita. Mete bouda w la chita. Mete bouda w chita. Ou tande? Madanm, wala la nan fini. frape w. Nou fè yon ti silans pou n tande. Pou papa m a mesye a, li pa vle kite m al lekòl menm non manman. Epi ou menm, papa w pa vle w al lekòl, epi ou menm ou la w ap plede mache. Papa w ki pa vle w al lekòl, piske tout bagay e nan men l li ye, li fè sa l vle. Bon manman m chita la, menm manje l pa kite pou nou pou n manje. Kounya la menm lekòl m pa ka ale. Lè m al kay marenn mwen l bon tou wi. Ou bèl frè m di konsa, tifi pa konn al lekòl. Janba lè pou al lekòl, papa w kite pou al lekòl, ou chita la. Li lè pou al lekòl, Janba. M ale manman, orevwa. Orevwa Janba. M pral kay marenn mwen paske m chita la m grangou. M pa ka al lekòl. Silvouplè Doun, tanpri, ret chita nan kay la avè m. Papa w pa vle w sòti, wè chak rantre l rantre la, e anba baton m ye. Epi ou menm w ap plede, ou bezwen papa w fini avè m. Kite m ale non. Doun, silvouplè, chita la pou mwen. Ret nan kay la avè m. Epi Doun, nan plenn nan chache yon pakèt malfwendeng. Yo kite lavil yo moute, wè, anba pye bwa yo devan, sèl la yo chita ap veye pitit fi moun. Epi ou menm w ap plede mache. On kesyon grangou, ou pa wè vant mwen, wè. Gade. Mwen menm m reziye m, m pran grenn sèl. Poukisa w pa vle ret avè m? Ebyen manman, marenn mwen toujou kite manje mwen. Doun, jodi a w p ap soti. Ret chita la paske m pa ka pran baton nan men papa w ankò. Ou wè m sanble m ka pran baton? Non. Mwen menm m fè nan kizin nan, lè m tounen la pou m jwenn ou. Kèt, m vle wè sa k pase jodi a. Anverite m p ap ba w manti, Ti Presnel gon bèl ti grimèl. Mwen renmen l ap fè stil. Ou wè jodi a, depi l pase la, n ap fini avè l. Ban m di w, m gon jan m ap fè l. Bèl pran, n ap fini avè l. Vin pale. Sa pou n fè m nan rekonèt mwen? Kote n rekonèt mwen? M di w vin pale w ap fè stil. Poukisa pou n vin kote m? Oh, men se sa m di la ou wè! Sa genyen Doun tande w ap rele manman w ap rele anmwe a sa genyen? Manman m pa bon. Ey! Doun! Sa w wè la? Doun! E pa san sou ou la? Manman! Woy, manman m pa bon, non, manman. Eh, eh, Doun, di m non, sa k pase w pitit mwen? Manman, se ti mesye anba mawon a yo ki kenbe m, yo bouche bouch mwen manman yo viv avè m. Papa Bondye, ou sèl grenn pitit mwen an, ti Fosnèl ap fini avè m. Non, poko Doun. Pitit fi m, ann pale. M kwè pa paske w grangou te gen randevou a ti mesye yo, kounye a la ou vin di m yo fè kadejak sou ou paske w wè san sou ou, Doun. Non manman, depi m ap pase m pral kay marenn mwen yo rele m pa vle ret pale ansanm avè yo. Yo kenbe m manman. Tout kò m kraze manman nan wòch la. Yo frape m atè manman, yo bouche bouch mwen. Wouy! Kato vant fè mal non. Genyen kafe, genyen kafe, genyen kafe, genyen kafe. Monchè, sa twò bèl. Ay fout mesye, menm pa sa menm si m ap leve l. Pou mwen m ap fè konnen w Ah! Sa w sa w sa w Pale pou m tande, m tande w la, papa, papa, pale pou m tande. Se la sa l gen papa la. Ebyen, fè l pale ba w. E li konn kote l t ale wi. Non, ou mèt tou di m, ou mèt tou di m kote w te voye l. Pale avè m, pale avè m. Sa w gen w ap papa, w ap papa, ou pa ka pale a. Men kriye l ap kriye, frè m, kriye l ap kriye. Papa, pandan m pral kay marenn mwen an, gen de ti mesye anba mawon a ki kenbe m, yo viv avè m papa. Woy! Sa yo fè w? Sa yo te fè? Sa la, kote ki te fè? E nan kizin nan fè m kite Doun nan epi Doun gentan leve al nan kay marenn li. Sa yo fè avè l frè frè sa yo fè. Ou pa sou tande! Ou tande! Ou pa sou. Sa yo fè yo viv avè l? Enben ti frè frè, si yo viv yo viv avè l, e lavil ki pwolonje yo. Ti frè frè se lavil ki pwolonje. Se mal yo fè l, son mal yo fè l. ou pa t ba w manje avan w te sòti? Ebyen oke. Kounye a, mwen menm verite m pa konprann. Men ti Frefre, sa w wè m di w la wi. Paske se ti mesye a k kenbe l, yo viv avè l. Sa vle di, depi yo viv avè l, se ke li lavi pwolonje. Mwen menm m di w, timoun nan, se sa l ye. E, koute boul vès. Pa gade Ti Frefre. Kounye la, si Ti Frefre te pran responsablite l, Doun pa t ap ka sòti pou l al de ti manje kay marenn li, pou ti mesye anba mawon la yo fè vou gade jak sou li. A men voye, e ou konnen ba l manje. Ba l manje nan kay la. Ou pa pran responsablite w. Ba l manje nan kay la. Ba l manje nan kay la. Ou pa pran responsablite w. Ou pa pran responsablite w. Ou gen madanm ak pitit, ou pran responsablite w. Ti Frefre tou mouri sa w wè, ou tou mouri pwoblèm. Kòm li mouri deja, men tèt Bon, lè n ap plede pale konsa, m konn tande yo di Lè bagay sa yo rive. Papa yo pa ri ditou. E pa e, e pa e, e pa e, e pa e, e, pale pou m tande, e pa e, e, se pa e, e, se pa e, e. E lopital, yo konn mennen. A men degaje w mennen lopital, paske m te mete w veye, degaje w mennen lopital. Sa e ka lopital li ye? Tout bagay e manman w li ye, e w pou mennen lopital. Ti Frefre tande. Timoun ou, bagay sa yo rele, se pran fèy, chache nan bwa, chache vye fèy. Bouyi yon mamit dlo, bay tifi a. Ki bagay w ap di a? Ki bagay w ap di a? Mennen lopital tou, mennen lopital. Men pitit ou lanmò, men madanm ou lanmò, men kay la lanmò. Mennen lopital. Ah non, Ti Frefre m tande tou mouri di yon bagay la, di ti mesye a ka malad. Gade, si se ti mesye anba zanmann nan, yo pa malad non. Kouman fè pou yo pa malad? Se prese tou al lopital paske kaka se soupe nan men w. A men mennen l. Mennen l. Antouka, si pitit mwen an. Si pitit ou a te kisa? T al lekòl, yo pa t ap. Si pitit ou a te